la vini nan bwat sa. Ryan Little. Hi guys, jodi a se yon lòt jou li ye. Chak lè m di m ap gad lens lan, m pa janm gad lens lan. Jodi a l fè bon, m kwè l fè 9 è la kounya. M pral fè yon ti mache. Yè, m t al kay youn nan matant mwen yo. M te jis pa t filme, m t al pran kèk bagay lakay li an m te kite. And li t achte yon perik pou mwen. So m t al pran perik lan. M te tou chita fè, m te tou chita manje, guys. M te fè cheve l pou li. M pa t fè cheve l non, m te jis trese yon ti kouri pou li. M pa t filme, guys, m pa t al ak kamera, m te bliye kamera. But m ap montre nou perik lan l achte pou mwen an. So, kounya la, mwen prale, m pral fè yon ti mache. Sa m pral di nou an ti jan TMI. But, m pa ka itilize twalèt la kounya la. M pa ka itilize twalèt paske m konstipe. 'Cause tout grenn sa yo m ap bwè a la fè m konstipe. M toujou di sa. Grenn sa yo fè m konstipe. So, lè m konsa, m leve granm maten, mwen bwè sa. Sa se yon ti poud. Sa se doktè m ki preskri m li. Gen plizyè lòt, but se sa l preskri m. So, m achte sa. Sa pa mal non. Depi m pran l, m toujou twalèt. Avèk fèy, lè m manje fèy, lè m manje fèy, li yon ti jan lache m. So, m fin bwè ti poud lan. Sa m pral fè la, m pral fè yon ti mache, and m ap pran nou ansanm avè m bò lak la. Apre sa pou m tounen pou m wè si m ka itilize twalèt la. Byen, ok, ann ale. M gen sweater m sou mwen. Deyò an ti jan gen van. Nou konnen fanm ansent toujou frèt. M gentan bouke, guys. M fè yon ti chita. Apre sa, m pral kontinye wout la. Pa tèlman lwen. Guys, m rive. M rive lakay, m tounen lakay. M sot fè yon bon ti mache. M te tounen an, m te ka, you know, ale kouri al itilize bathroom nan. Metòd sa m chèche fè a toujou mache pou mwen. M mache, m toujou lache, guys. Sa m pral fè la, kòm nou ka wè cheve a lèd, cheve a monte la. M pral refè tout devan an la. And then m ap refè tout dèyè a. Pa tout dèyè a. Petèt mwatye. Kòm nou ka wè, m gentan kòmanse ap defèt cheve an. Yo tonbe tou wi, yo annik rete yo tonbe. Konnen kote pati cheve m ki yon ti jan kout yo, tankou pa dèyè, and then pa devan nèt, yo tonbe. Yo annik rete yo tonbe pou kont yo. Guys, pandan m t anba a, m bliye pran perik lan pou nou. Pou m te montre nou perik lan. Nan machin nan, m te kite perik lan. So, m ap montre nou pita. M te manje yon fig. M te manje yon fig, apre sa m te bwè dlo kokoye, kounye a m pral manje makawoni. Makawoni marenn mwen te ban mwen. M p ap manje tout sa non, guys. M pa gran manjè konsa. M ap bay grann mwen ladan l. M vle montre nou liv sa m te pick up nan library an. Li pale de dating, marriages, and sex. M renmen li liv sa yo. So, otè a m kwè se Michael Todd. Gade youn, guys. Gade youn. Sa prèske tonbe. So, m pral itilize Eco Gel, sizo, avèk de ti pens sa yo. Yon peny. Yeah, li menm. So, sa se yon griyo. Avèk bagay Eden te fè yo. Alright guys, m pral soti kounya, m pral nan Whole Food lan. M mete kepi nan tèt mwen because m fè yon sèl bò a, m kite lòt bò a. Si m santi m byen pita, m ap fè l. Si m pa santi m byen, m ap fè l demen si Dye veut. And then m gen pou m fè dèyè a tou. Sa se lis bagay m pral achte yo. Apeprè 8 bagay m gen pou m al achte. M bezwen fè smoothie. So, m gentan gen strawberry. M gentan gen fig. M jis manke lèt. And then m ap mete yon ti epina ladan tou. Lèt, plums, oranges, Brazil nuts. Si m ap jwenn nan Whole Food la, m pa konnen si m ap jwenn. Avèk nwa. Nwa ki se cashew. Guys, m te pran yon lalo kay matant mwen an. But lalo a gon gwo krab ladan l. M pa santi m ka manje lalo jodi a. So m jis pran krab la. M al kraze l la. Kounya, m avèk yon bò tèt fèt, yon bò tèt pa fèt, guys. Krab la cho. M ap rete yon sèl bò konsa. M p ap vire bò tèt ki lèd la non. M ap rete konsa. Ok guys, bagay pou m fè smoothie yo. M sot prepare yo la. M lave yo, m koupe yo. Strawberry an, m pa mete po strawberry an ladan. M pa fè, depi m ap manje strawberry, m toujou retire po a. Nou wè jan l ye kounya? So m mete fig, yon grenn fig sèlman. Ti fig sa piti. M te manje fig maten an, so m pa vle met twòp fig. So m pral mete yogout sa ladan pou l ka yon ti jan dous. Paske sèl grenn fig sa p ap fè l dous. And then, m te lave epina. Epi tou, and then m ap mete chia seeds. M ap mete almond milk. Sa se almond milk. Gum free, guys. Organic. Menm si li pa 100% organic. So, e avèk lèt sa m sèvi, ok, guys? Guys, nou wè m nan tèt la toujou. M pral fè bò sa la jodi an. M te kite l pou demen, si Dye veut. M pral mete aparèy manman m nan, aparèy sik li an pou li. Li gen ti machin nan la. Ki bò w ap mete l jodi a? Nan bra w? Di moun YouTube yo hi. Nan bra w ap mete l, man? Lòt la e la li. Ah, ou genyen? Ou si ou genyen? E 3. Ou poko retire sa non. Ah, men retire l la pa byen fasil. Kenbe mwen. Kote li la? La? Guys, sa e sa l gen nan ponyèt li deja. M pral jis retire l. Lè w ap retire l, ou jis rale l. Ah, sa e ti egwi. Ti egwi ki te anndan, ki pike l la. So, m pral retire tèt sa. Fè w mal? So, kounye a m pral mete l nan ponyèt dwat la pou li, guys. Sa e dwat oubyen goch? Goch. Ponyèt goch. Ready? Sa nou wè, mete nouvo a. Kounya, tèt sa m te pran nan lòt la, m pral mete l ladan. M fin mete l pou li. M pral pran nimewo sa. M pral pwograme l nan sa, nan machin nan. So guys, l ap pran 2 zèdtan pou sensor a warm up. Men apre sa, l ap bay nimewo sik lan. Konbyen sik li ye pandan jounen an, si sik la ap monte, si sik la ap desann, alam nan ap sonnen. Guys, gade eta machin nan. Unbelievable. Oh guys, nou konnen ti machin mwen anba. So, se on mizè. Se on mizè pou m pase. Pou m antre ladan. So, ah, nou konnen m toujou gen doulè bò vant lan. M poko fin fè cheve a non, m poko fin refè devan an. M gon matant mwen la, gon emergency la, so m pral ede l la. Koz pwoblèm li genyen, se ke gen de pitit li l ap mennen nan dantis jodi an, ki se kouzin mwen ak kouzen m. Dental office lan tou prè. Koz mwen m pa ka kondwi, m pa ka kondwi al lwen. So, li pral travay a 3 zè e apwentman timoun yo a 2 zè edmi. So, li te kouri al pran timoun yo lekòl. And then pou l al mete yo ka dantis lan. Kòm ou konnen yo piti, se minor yo ye. Yo pa vle yo rete pou kont yo. So, sa m pral fè la, kòm mwen tou prè a, m pral drive al rankontre avè yo. Pou m rete ak timoun yo, apre sa pou m al depoze yo lakay yo. Jodi a weather a pa twò mal. Pa twò mal, li pa twò cho, li pa twò frèt. Se sa m renmen avèk fall. M renmen fall. Guys, sorry si m toujou ap bat bouch mwen. Se paske depi wè m fin manje, depi wè m pa manje gòm, m pa santi m alèz. Kounye a bagay sa vin tounen yon habit. And then bwè dlo, timoun, bwè dlo. M di Bondye mèsi paske gon epòk, lè m te fèk ansent lan, m pa t ka bwè dlo, guys. Menm yon ti gout dlo pa t ka touche bouch mwen. I would get sick, I would throw up. M pral pran kwatè nan men matant mwen. M ap fè vlog, m ap vlog, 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 vlog. Hey, pou di m ki bò w achte, oh, mwen gon machin dèyè w la. Pou di m ki bò w achte, ki bò w achte, menm di perik. Ki bò w achte, di mande madanm nan kote l achte alonj lan. Li di son kote l al achte l. Nan yon magazen, li jwenn li, kounye a li tou pran, li konnen li pral fini rapid, l achte yon box. Sa vle di li genyen li sere l pou kliyan, li pa vann moun li. Ya, paske m te bezwen achte l, m fè nan tèt granmoun nan. Li sere l pou kliyan. Menm mwen menm m te bezwen fè l nan tèt mwen tou. Ya, li pa degoutan menm. Li lejè e tou. Sa w gen la ou pa ban m la? A pa gen pen, ou gen. Bagay nan bouda machin nan. Ou pa gen snack? Bagay vlog ou ale fini w ap blandè. Ban m yon snack non. Gad dèyè a pou wè. Nou konnen fò m fè visye, guys. Ada, m pa ka fè efò sa yo non mwen menm. M pa ka, m pa ka, hein? Ki snack ou gen la? M pa wè snack non. Bay donut? Oh, mèt ban m nan donut sa. I'm vlogging. Yeah, and I told them that I was gonna pick you guys up. Hello guys. So, jodi a se yon lòt jou li ye. Gen anpil bagay mwen fè ke m pa montre nou, m pa t pran kamera, guys. So, jodi a, sa m pral fè, M pral lave la, aktyèlman. Men se sa m met sou mwen. Deyò a yon ti jan fè frèt, so li pa fè frèt frèt, but gon ti van, so m ap mete yon cardigan sou mwen. Avan m sòti m al lave, m te bezwen montre nou perik lan m te di m ap montre nou an. Yeah, m te bezwen montre nou perik lan matant mwen t achte mwen an. Epi tou, m ap montre nou kijan m lave bag fiyansaj mwen or promise ring mwen an. M jis vle montre nou kijan m lave l. Lè m santi l on ti jan, li pa nwa non, but ou konnen, like, ajan, lè w pa lave li, li on ti jan, li on ti jan pa parèt menm jan lè w t achte l la, but li pa nwa nwa. So, m pral fè sa. Ban m montre nou perik la. Ok. So, perik la vini nan bwat sa. It says, I define, I define. So, 100% virgin hair. M konnen m te gentan ouvè l, guys. Epi tou, sa gen ladan se enstriksyon, kijan pou mete l, fason w ka mete l, I guess fason pou lave l, yeah. Epi tou, m konnen perik yo toujou vini nan ti bagay nwa sa yo. So, men perik la. Li vrèman soft, guys. Vrèman, vrèman soup. E m renmen koulè sa yo. Koulè sa ale avè m. Yon ti jan karamèl. Matant mwen t achte l pou fèt mwen. But li pa t vini egzakteman jou fèt mwen, guys. So, li vini apre yon lòt jou. Li vini apre birthday mwen. So, men kijan devan fèt. Devan, m ka fè ti chichi, si m vle. M ka fè plizyè stil ansanm avè l. Ka wè tras la. Li vrèman bèl. I love it. I love it. Mwen gentan wè koulè a pral avè m. E sa, m prale customize li. M ap mete poud and everything. M vrèman apresye sa. Matant mwen yo toujou ban m. Bon, sitou matant mwen sa. Li toujou ban mwen kado. M konn ba l kado tou wi, but li toujou ban nou bagay. Like, lè desanm, li toujou fè giveaway, like, li achte kado, li ba nou, nou pa menm bezwen ba li menm. But li toujou, like, li se yon moun konsa li toujou, like, renmen fè bagay sa, renmen gather people, gather the family. Yeah, that's how she is. Ok, guys. So, depi avan yè, m kwè li gentan gen 3 jou nan dlo a. M pral montre nou, m mete l tranpe, m pral montre nou sa m mete nan dlo a. Ok, so m mete soap. Sa se soap pou lave dishes. Epi tou m mete bikabonat. So, bikabonat sa te nan yon bwat, m jis mete l nan yon bokal. Sa m pral fè kounye a, m pral retire l nan dlo a. Epi tou m pral pran yon ti bwòs. Sa se bwòs mwen fè. Sa se bwòs mwen fè danfans mwen. M ap tranpe l nan bikabonat lan. Epi tou m pral foubi l, guys. Woy! Bon, bag la ap tonbe. Sa e poko bag man sa, non. Sa se poko bag la sa. Ok. Nan lavi, fò w kontante w ak sa ou genyen. Ok. Si moun nan poko ready or li poko gen lajan, li poko vrèman gen lajan pou l depanse yon pakèt kòb nan yon bag fiyansaj pou ou, kontante w ak sa moun nan ba ou a. 'Cause at the end of the day, se jès la k konte. Men ni kounye a. Se yon ti bag tou piti, guys. E poko gwo zafè. Bat bag maryaj la p ap gwosè sa. M gen yon lòt ti bag tou. M gen ti bag sa. Lè m pa wè sa, lè m pa wè bag fiyansaj mwen, m mete sa. Ok guys. That's it. Konsa m lave bag mwen. Yon ti bikabonat, yon ti dlo soap. Then that's it. Fèmen vlog sa la. Mèsi bokou si ou te pase sou channel mwen an pou te gade ti videyo sa. M swete nou te enjoy vlog la. Nou konnen fanm ansent pa gen enèji toutan, sitou mwen menm. M deja anemi deja. M gentan pran grenn mwen yo, m gentan manje. Maten an m te manje broccoli avèk bannann gòs bòt. E pa grangou m grangou, m jis pa gen enèji. Pandan m deyò a, m pral achte yon Subway pou m manje. M pral achte yon sandwich nan Subway la pou m manje. M pa janm manje, m gen lontan m pa manje Subway. So, yè, matant mwen pote yon Subway pou, yon sandwich nan Subway pou grann mwen. And then mwen eseye l. M pa eseye l non, mwen pran ti kal ladan l. M te pran yon ti bout ladan l. Kounye a, guys, foli, foli Subway m gentan monte m. So, m poko konn sa m pral pran. Paske lontan m te konn manje meatball lan. Kounye a, m pa konnen. M ka pran chicken nan. Non, chicken pa tèlman fè m byen, so m p ap pran chicken. Epi m ka pran tuna oubyen. Men yo di tuna pa bon pou mwen. M pa konn kisa m pral pran, guys. Lè m rive lòt bò a, m ap wè ki opsyon yo gen. Ebyen, ok, guys, m ap di nou a la pwochèn. Mèsi anpil. Pa bliye subscribe. Pa bliye like videyo a. You know, se konsa n ap voye videyo avèk channel yo monte. Si nou pa kòmante, nou pa like, channel la p ap fè yon pa. Mèsi bokou. N ap wè a la pwochèn. Bye, beauties. So guys, m te pase, I'm vlogging. M te pase pran zanmi m nan.